Kòman nou ye? Nou anfòm? Donk, jodi a nou gen avèk nou yon bèl atis ki se Choko Chiki. Choko Chiki, èske w santi w anfòm pou w kapab patisipe nan show sa? E yon gran salitasyon a tout moun ki pral gade show sa. Fò m di nou, se yon gran plezi pou mwen jodi a pou m nan show Tafa Promo 18 la. E m santi m fyè tou paske m chita akote a 2 bèl demwazèl. E prezans mwen la se pou nou konnen kèk ti detay sou mwen, panse ke n ap apresye. Donk, an gwo, kiyès moun Choko Chiki ye? Ok. Choko Chiki se yon jèn talan k ap evolye nan vil Wanament. E an nou di m nan filo, e m aje de 21 an, e m reprezante blòk anba li la, e panse ke Choko Chiki, si w bezwen plis detay sou li, ou mèt ale sou Facebook, e IG, sou YouTube, w ap ka tande mizik mwen yo, e se tou. Ok, aprè mizik, kisa w fè? Aprè mizik, e ale lekòl, paske paran m se la yo mete m toujou, e m pa gen okenn lòt bagay pou m fè. Choko Chiki, anpil fwa anpil gason konn joure yon fi yo avè l. Poukisa anpil gason renmen fè sa? Poukisa anpil gason renmen joure fi? Ok, gen anpil gason ki renmen joure fi e akoz de yon bagay fi a fè. Sa pa ta dwe fèt non, men gen bagay yon fi fè w tou ki merite joure. E ann pran egzanp, tankou si m ap depanse pou yon fi, e ok m ap depanse pou li, e fè tout bagay pou li. M pa ta renmen leve men sou li kòmsi m konnen fi sa ap twonpe m, twonpe l ap twonpe m nan li mare m ankò epi m ta vin konnen verite a. M pa ta renmen fè yon krim. Kisa ou panse m ta pe di? Kòlè ta pe fè m di yon pakèt bagay. Gen anpil gason ki joure fi tou, se pa tout konesans sa yo, se kòlè ki pouse yo fè sa. Ok. Si yon jou ou ta rive mare mennaj ou avèk yon lòt gason, kijan w t ap reyaji? M pa t ap aji mal, m t ap vire m ale paske se pa sèl li k gen kòm fi, gen plizyè fi. Èske ou pa t ap fè yon lòt reyaksyon oudimwens ou pa t anvi oubyen ou pa t ap gen lide? Ok, kòman m t ap fè? Ok, yon sèl reyaksyon ki t ap poze pou mwen. E se pa pou fi a non, paske m t ape santi m mal anpil, paske abitid t ape gate m, paske depi m renmen m damou. Sèl sa, apre sa m pa t ap gen lòt pwoblèm. Nan antouraj ou, kiyès moun ou bay respè? E anpil respè, tankou nèg anba li la, nèg ajanda, e fans mwen yo, m ba yo anpil respè tou, e m viv ak tout moun paske m pa konnen kiyès k ap mete m deyò. Ok. Ok, e a ki laj ou ta renmen gen premye pitit ou? 25 ans. Choko Chiki, nou pase nan faz lekòl, byen sur. 4 fwa 4. 4 fwa 4, 16. Ok. Kisa mo selibatè a vle di pou ou? Mo selibatè, pou mwen menm, yon moun ka toujou gen mennaj selibatè. M panse lè w selibatè, lè w selibatè se lè, kòmsi, lè w pa selibatè se lè w marye, men toutan w poko marye ou selibatè. Detaye sa plis pou mwen, ou ka gen mennaj epi w selibatè. Ou gen mennaj epi w selibatè? Wi. Se lè w marye, daprè mwen menm. Oh, daprè ou menm? Wi. Ok, men m wè sa yon ti jan parèt biza pou gen mennaj epi w selibatè. Wi, vrèman. Daprè mwen menm. Èske w ka elaji sa pou mwen? Ok. Ann pran egzanp. Nan jenerasyon nou an, èske w panse nan jenerasyon nou an gen moun ki gen mennaj vre? Tout moun ap fini. Byen sûr, wi. E pa gen moun ki gen mennaj. E pa vre. Kòman w fè sa? Sa k fè sa? M pral esplike w yon bagay. Ou gen mennaj, Cindy? Byen sûr. Wi. Èske w panse kòmsi ou mennaj sa w gen nan moman an la w ap rive lwen avè l, depi w ap marye? Sa depan. Ou pa prale nan inivèsite? Wè. Ou pa fè lòt rankont? Kanmenm, men fòk depi w fè moun nan konfyans. Depi gen konfyans. Depi w poko marye, ou selibatè. M twouve sa sa biza. Ok, pou mwen menm depi w poko marye ou selibatè toujou. Paske se pa chwa w la vre. Paske w a goch a dwat ou pa gen sèl moun sa vre. Nan moman sa la ou pap gen sèl li. Menm si fi a pa ta fè erè gason ap fè erè kanmenm. Gen moun ki gen yon sèl moun. Enben ok. Donk ou pa jije tout moun, ok, pa jije tout moun. Men gen moun ki gen yon sèl moun. Tankou? M pa bezwen site, sa nou konnen gen moun ki gen yon sèl moun. Wi. Pou ou menm, ou ka panse yon moun pa gen, ka gen plizyè moun. Men pou mwen menm, m kwè ke gen moun ki gen yon sèl moun. Ok. Wi, pou ou menm. Wi. Ou menm paske ou panse ke mennaj ou gen sèl ou, men ou pa konnen. Wi, m pa konnen kisa l ap fè nan lari a. Wi. Men. Men kwa? Sa yon ti jan parèt biza pou w di ke gen moun ki gen mennaj ki selibatè. Wi, paske yo pa serye nan sa y ap fè a vre. Gen moun. Lè fini tou m pa di tout moun, gen moun. Èske se kou ou pran nan renmen ki fè ke w di sa? Anpil. Ah, e sa k fè w jije sa? Non, e pa sa jis pou, sa m di a, m modifye l byen pou ou tou. Jenerasyon sa pa serye nan sa y ap fè a vrèman vre. Paske yo a goch, yo a dwat. Ou menm ou admèt ke ou menm ou pa serye. Pou konnya la, an nou di, m serye paske m pa gen moun m avè. E kiyès ki kraze relasyon m ankò? Zanmi m te prezante e mennaj an. Sa vle di, wè, m p ap janm serye menm. Menm. Men, m pa kwè se sa ki pou fè ke di yon moun gen pa gen mennaj li selibatè. Epi gen anpil egzanp ki trase tou, anpil egzanp. Ok. Ok, èske si ou fè sèks ak yon fi, w ap pral di sa nan baz? Non, men m p ap ba w manti, te gen yon laj vre, nou te kòmsi pa t pran sa pou anyen. Depi nou fin fè sa, men kòmsi nan ki baz ou chita? Nou, lè fini se tout zanmi ki pou fè sa, se tout zanmi ki fè sa, se pa sèl mwen ki fè sa. Mwen menm si m di m pa fè sa, m fè peche, men mwen m p ap fè sa ankò paske m pran pakèt kou de sa m te konn ap fè a, kounye a la anpil moun pa vin pa konnen kozan m ankò, anyen bagay m ap regle, men ou pa ka di m ou yon gason ou pa janm fè sa. Ou pa janm fè sa menm, sa vle di pou w fin koupe yon fi ou pa janm rele yon patnè w oubyen yon ti zanmi w di sa menm. Ou menm ou te konn fè sa deja? Ah men pa anpil fwa, e pa chak lè chak lè. Wi m te fè sa yon lè, yon lè. Yon sèl fwa? M panse sa, yon lè m te fè sa. Ok. Konbyen fwa ou mastibe pa jou? E m pa fè bagay sa. Ou pa janm fè l menm ou di mwens ou pa fè bagay sa? Ok, ou konnen se gason m ye fò m fè eksperyans. Wi m te fè eksperyans lan men depi lè sa m pa janm fè sa. Ok, poukisa Choco Chiki renmen prete rad? Choco Chiki renmen prete rad? Nan men kiyès? Oh, jis yon kesyon. Ok, ou ka wè Choco Chiki kòman Choco Chiki prete rad nan men frè m, frè m. Sa vle di ou pa gen lòt zanmi ou konn mande prete rad jis pou fè wè konsa? Menm, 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 menm. Ok. Nan tout mizik jèn atis, nan jèn atis yo ki gen ou renmen tande yo, sitou nan vil la, kiyès nan mizik sa ou plis renmen tande? Kiyès nan mizik jèn atis Wanament ou renmen tande? Edwil. E Aldo, Datsmando, e nèg Kaziyèm yo, Kloudney, G-Richie, gon pakèt, gon pakèt paske nèg yo fè bèl mizik. M pap ka site non non tout men nèg sa yo fè bèl mizik anpil, anpil. Carla tou, anpil bèl mizik. Ok. Ban m yon pwovèb ayisyen ou renmen anpil. E ok. Men m pa konnen definisyon non men lavan yè tantan m di m li. Ou pa dekouvri chodyè ki pa bouyi pou ou, ou pou vizaj ou pa flanbe. Ok, se kounye a m ta mande w pou w ta eksplike pwovèb sa a. Ok. An mwen menm, lè tantan m te di m sa, m panse ke on bagay m panse m tap mande, men bagay la pa pou mwen non, e m tap mande, kounye a la m di èske m ka pran bagay la, men se pou yon lòt moun sa ye, m di èske m ka pran l, kounye a la l ap fache, l ap fache, l ap pale epi tou di m pwoblèm sa. An mwen menm m te vin panse, m te panse ke kòmsi tantann m te vle di m ou pa pran, ou pa manyen bagay ki pa pou ou. Paske se sa li te vle di m. Èske Choko Chiki fimen bòz? Non. Ou pa janm fimen menm? Non. Ou serye? Non. Ok. Donk m pap jije w. Paske an ou menm, ou menm, ou menm ki pwòp tèt ou, ou di non. Ok, ou gen prèv? Pa fòseman m gen prèv. Men èske w tande sa? Byen si. Non. Sa vle di tout sa moun yo ap di ke Choko Chiki fimen bòz se non. Non. Ebyen, nou tande ke Choko Chiki pa fimen bòz. Pa fimen. Ou pa fimen menm menm menm. Non, non, non. Ok. Ok, e ki konsèy ou t ap pote pou tout envite kay Tafa Promo yo? E konsèy m t ap pote pou tout envite kay Tafa yo, e ke yo kenbe la, e ke yo kontinye, paske fò w soufri pou w rive, si w anvi goute gou siksè, fò w travay, e fò w fè bèl travay, fò w vini ak bagay ke moun pa fè, pou moun ka wè ke w ap travay, epi m panse ke n ap jwenn gou siksè, nou mèt kenbe la ak lafwa. Donk, nou di mèsi a ou menm ki pran tan w, ki pran san w pou gade bèl emisyon sa, ki se Kay Tafa Promo. Donk, nou la ankò pou dimanch nan yon pwochen.